Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. M reprezante tèt mwen jodi a, mwen menm se César Cyrilien, m viv Pelig. Aktyèlman la, m se timoun ki leve isit. Men m konn istwa fen e byen. Paske gen yon granmoun ki an laj, ki mouri an 80 konba ane, ki te esplike m tout istwa isit. Misye te rele Peswa Jan Batis. Li te rete la. Travay sa yo la, se sèl kote ki gen yon gran richès, men pa gen moun ki ka fè anyen de li menm, pase l rete la. Ayibobo tout moun, kòman nou ye? Atis pou listwa ak jeyografi, se sa n fè. Se prezante w bèl imaj, bèl espas ki gen nan peyi a. La a nou nan Pelig, nou sou baraj Pelig la, ou wè? Sa se pon baraj la. Donk, nou kontan pou nou prezante w bèl espas sa nan peyi a. Paske pa bliye, Pelig fèt sou 3 prezidan. Li fèt sou Estime, sou Maglwa, epi li fini sou Divalye. Se di genyen ki te fè l nan premye tan lè yo te fè l, jan n te di l, yo te fè l pou wouze tè a. Nan dezyèm tan, yo mete kouran. Apre sa, Divalye li menm li vin inogire l e yo enstale 3 tibin sou li ki bay anviwon 54 megawat de balans. Genyen k an pàn, genyen k ap mache, men de tout fason Pelig s on patrimwàn. Pelig s on espas fondamantal pou montre kouman, ki vizyon ki te gen nan peyi a nan sèten tan e ki sa yo te vle fè ak peyi a. Nou pral vizite, nou pral gade. Nou te kòmanse deja, nou pale a moun nan zòn nan, nou pale a anplwaye nan espas la ki eksplike nou kouman espas sa fonksyone. Pa bliye, Atis pou Listwa ak Jeyografi nan pote kole ak Kreyòl Solisyon nan mwa me a deside mete an valè yon bann espas enteresan peyi a genyen. Donk nou di Kreyòl Solisyon mèsi, Mapou Pwodiksyon mèsi. Epi n ap kontinye fè l an kreyòl. Pa bliye al achte albòm Fè l an kreyòl la. La nou nan baraj la. Baraj Pelig la, jan m di an, se la yo kapte dlo a. Epi dlo a li menm, lè yo kapte l la, li pèmèt ke yo ka wouze anba a. Li pèmèt ke yo ka kontwole kantite dlo k ap desann nan. Paske nan premye tan, jan nou di l, yo te fè l pou asire ke pa gen inondasyon anba a. E kounye a la, nou ka gade ke efektivman, konsa li bare dlo a, yo ka kenbe dlo a, yo ka lage l. Donk se sa k fè li enpòtan pou nou te prezante w bèl espas sa, paske se yonn nan pi gran ouvraj ki fèt nan peyi a. Se yonn nan pi gwo reyalizasyon ki fèt nan peyi a. N ap raple, se depi sou Estime, sa vle di avan 57. N ap kontinye vizite, nou pral gade fas kote dlo a ap tonbe a. Paske nou te talè ap gade tibin yo elatriye, men kounye a nou pral vizite espas kote dlo a ap tonbe pa anba kote yo kite dlo a pase. Atis pou listwa ak jeyografi se sa n fè. Prezante w bèl kote ki gen nan peyi a paske yo pa fè sa. Peyi a nou fè l tounen yon peyi se vòlè, se bandi, se zenglendou, se kidnaping elatriye, se vòlè lajan petro karibe, se vòlè lajan nan leta. Peyi a pa sa sèlman. Peyi a se peyi li, se bèl kote. Gade yon bèl espas la nou kab devlope l, fè l tounen yon kote moun ka ale. Atis pou listwa ak jeyografi se travay pa nou an sa. Yon lòt fwa ankò pa bliye videyo sa nou fè l nan kolaborasyon, nan pote kole ak Kreyòl Solisyon ak Mapou Pwodiksyon. Ayibobo n ap fè l an kreyòl. Depi lè yo fin fè travay sa, pa janm gen yon bagay. Tout sa yo la, se sèl moniman nou genyen nan Pelig. Si nèg la prezidan, l di, a, l ap vin Pelig. Se sèl fòtrès nou genyen. Pase izin sa, li pa mache a lwil ni a gaz, a dlo sèlman l mache. Si w ta wè yon bidon lwil la, konnen se pyès yo grese avè l. Men mwen menm se nèg isi a m ye. Lè m wè yon etranje sot kote l soti, m dakò pou m ba l istwa yo. Tout istwa sa, se pa mwen menm ki rete konsa, m konnen l. Paske se yon granmoun ki rele Peswa Jan Batis, li mouri a 80 konba ane, ki ban m istwa sa yo la. Aktyèlman la, nou resevwa anpil touris pa mouvman pwoblèm peyi a, kidnapin, tout bagay, men jiska mentnan kote m ap pale avè w la, touris pa antre nan peyi Dayiti. Pa rapò de kidnapin, moun ap fè moun abi. Se sa k fè, jodi a la, nou pa wè gen anpil moun jodi dimanch la la, men m kontre avèk zanmi sa, m ap esplike l kèk bagay ki pase. Se lang manman m, se lang papa m, se lang zantray mwen. Kreyòl o, kreyòl o. Manje kreyòl, pale kreyòl, fè lanmou an kreyòl, tande. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di n sot nan menm zòn. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di n sot nan menm zòn. Lè m debake la Matinik, ti mal la di m pa gen panik. Se moun la Karayib nou ye. Ni mwen ni zòt nou pe pale. Kreyòl o, kreyòl o. Se lang lyannaj, mawonaj, se lang peyi mele. Kreyòl o, kreyòl o. Revandike m leve kanpe m fè chanjman an kreyòl. Kreyòl o, kreyòl o. Lang la Gwadloup, lang Karayib, eritye Lafrik. Kreyòl o, kreyòl o. Revandike m leve kanpe m fè chanjman an kreyòl, tande. W ap fè lekòl pou Ayisyen, inivèsite pou Ayisyen, w ap fè palman pou Ayisyen, w ap fè emisyon pou Ayisyen, w ap ekri lwa pou Ayisyen, w ap fè diskou pou Ayisyen. Wè ti pitit sa, li k ap Ki laj ou? Li fò anpil. Sa? Ki laj ou? Bon, wè, lè l nan mak, li pral mete yon kote nan mak blanch anlè a la, avèk 179 mèt. Ou gen 14 an, ou wè l gentan. Se tout konpetans sa yo. Bon, atis pou listwa ak jewografi se sa n fè. E nan pote kole ak Kreyòl Solisyon, nou toujou renmen montre bèl kote k gen nan peyi a. Dakò, mèsi anpil. Montre bèl kote k gen nan peyi a. Jodi a nou nan Pelig. E Pelig, n ap raple, se yon gwo pwojè ki fèt nan peyi a. Nou pral pale de sa talè. Nou te vle montre nou sa. Gen tout aktivite sa yo nan peyi a. Lak la, ak dlo sa, donk moun yo kannòt sou li, moun yo ale. Ou kab wè. Sa vle di moun yo soti pa bò isit pou y ale bò lakay yo, se sot sou wout nasyonal la, epi yo prale bò lakay yo apati de kannòt. Tout travay sa n ap gade la, gwo lak sa, se yon travay ki kòmanse an 53, li fini an 56. Li kòmanse sou prezidan Dumarsais Estimé, dezyèm moun nan rele Paul Eugène Magloire, twazyèm moun nan rele François Duvalier. Dumarsais Estimé se te yon lidè ki te konn travay anpil. Misye te di l pral nan eleksyon, jou ke l fè yon bagay, jou ke l prezidan, l ap fè yon bagay pou lakay li. Li vin prezidan, li fè dlo a se yon dlo ki soti an Repiblik Dominikèn, nan Sibawou l soti. Li fè yon kaptaj, li di l ap fè yon awozay pou l awoze plenn Latibonit, plante diri, kalalou, tomat. Dezyèm moun nan rele Paul Eugène Magloire, nèg katye Moren, li di l ap fè l fè yon idwoelektrik. Yo pa fini l, yo kòmanse yo. Men, premye moun ki kòmanse l la, se Dumarsais Estimé. Twazyèm moun nan rele François Duvalier. An 71, li inogire l. Travay sa yo n ap gade la, li fèt a 3 milyon dola. Li kòmanse an 53, li fini an 56, sou 3 prezidan. Gen 3 tibin. Gen 2, te gen 2 ki te an pàn. Yo ranje youn, yo vin ranje youn ankò. Kounye a gen youn la, aktyèlman la, gen yon konpayi fransè ki te rele Alstom, ki t ap travay ladan l pa rapò de maladi kowona. Yo te gen, yo pa t ka remèt travay la. La aktyèlman la, yo gen pou yo remèt li la, gen 2 k ap travay la aktyèlman la. Lòt la yo pral balanse l, m panse ke pati mwad me a la, l ap travay. Bon, chak bay 18 megawat. Egal la, si 3 ap travay, l ap bay 54 megawat. Men gen 2 k ap travay, w a regle pou wè. Konprann? 18 pwen. W ap ekri liv pou Ayisyen, w ap fè tribinal pou Ayisyen. Pou sa m di w, pa okipe manzè k ap pran pòz tchili tchitchi. Pa okipe misye k ap pran pòz zizi djòl pwenti. Kon l fache l di krèk koko, kon l fache l di ti kle monte, kon l fache l ap antre nan manman w. Kreyòl o, kreyòl o, se lang lyannaj, mawonaj, se lang peyi mele. Kreyòl o, kreyòl o, revandike m leve kanpe m fè chanjman an kreyòl. Kreyòl o, kreyòl o, lang Lagwadloup, lang Karayib, eritye. Anpil difikilte, hein? Fò n pot bon imaj yo. Pa senp. Vrèman pa senp. Atansyon, hein. Pa glise anpil. Kameramann nan fè anpil atansyon, wi. James, fò fè anpil atansyon. Ok, bon, sipò. N ap vizite somè. Eskize m. Eli. Oh! Ah, difisil wi frè. Ti mal atansyon wi frè. La pa jwe non. N ap raple, Pelig, yo te ba l yon ti sinon TVA, Tennessee Valley Authority, paske anfèt se te konpayi sa a nan Tennessee t ap fè menm travay la tou, bare, eksetera, pwoteje yon seri de espas, paske yo t ap batay kont kesyon inondasyon elatriye, paske Pelig nan premye objektif li fèt se pou e bloke dlo an pou anpeche l inonde moun yo nenpòt ki jan. Paske se te youn nan gwo pwoblèm moun yo t ap viv nan zòn nan. N ap raple kote dlo a ye a, se yon kote moun te rete. Epi kounye a, lè y ap fè baraj la, yo deside fè moun yo degèpi, met moun yo ret lòt kote elatriye. Men sa ki enpòtan pou n raple, se ke a chak moman, a chak prezidan, gen de avanse ki fèt ladan l. Pa egzanp, nou konnen sou Estime, yo kòmanse l, li pase sou Maglwa, gen pati ki fèt ladan l. Epi Divalye li menm li vin mete kesyon turbin ki pou fè, ki pou bay kouran. Donk, sa vle di se la a, sa se lòt fas baraj la. Se yon bagay ekstraòdinè, ekstra, ekstraòdinè. E menm la ankò yo ka itilize pou fè touris, pou moun vin gade, vin vizite, vin benye elatriye. Nou espere se pa kote ki danje, paske nou pa ni pou fè manje al vi otorite yo. Men mwen menm m twouve se yon bagay ekstraòdinè. E se sa k fè nou menm nan Atis pou Listwa ak Jewografi, nan pote kole ak Kreyòl Solisyon, nou te panse li fondamantal pou nou fè w vizite Pelig avè nou. Epi, nou konn sa l ye deja, pwodiksyon an se Mapou Pwodiksyon. M espere w te kontan. Si w te kontan, w ap pataje videyo sa pou lòt moun wè l, paske gen anpil moun ki bezwen konnen menm jan avè w Pelig, gen anpil moun ki pa konn Pelig, gen anpil moun ki pa konnen si gon bagay konsa nan peyi a, e gen anpil moun k ap viv kouran Pòtoprens li, yo pa konn si se la l soti. Ayibobo, n ap kontinye fè l an kreyòl. Mèsi.